Bonjou, bonswa tout moun. Mwen espere ke nou byen. Mwen menm mwen anfòm. M ap di yon gran mèsi a tout ansyen abone mwen yo e nouvo abone mwen yo, m ap di nou byenvini. Jodi a mwen pral pote pou nou yon makiyaj kote nou pral wè mwen reyalize l san fon de ten. M ap retounen jis aprè poz la. Rete konekte, pa dekonekte. Vwala, se pati, kòm nou kapab konstate, mwen gentan prepare do zye mwen, mwen mete yon concealer sou li kòm baz, epi mwen poudre li, kounye a m ap pase yon far mawon sou tout popyè la, se far de tranzisyon ki pral fasilite estonpaj tout lòt far ke mwen pral mete yo. Pou mwen mete far, mwen itilize yon penso blender. Chak fwa mwen mete l, mwen depoze l sou do zye a, apre sa mwen estonpe l. Mwen depoze l, mwen estonpe l paske mwen vle makiyaj la pou li sòti tankou yon makiyaj natirèl, yon mekòp no mekòp. Vwala, mwen kounye a mwen pran yon far pi fonse, yon mawon pi fonse, pi cho, jis pou m ale travay kreu popyè la. Vwala, kounye a mwen pran yon penso pla, m ap mete yon far irize sou popyè mobil la. Lè m fini, mwen pran yon penso bizote, mwen pran yon far bèj klè, mwen ale jis anba sousi an, mwen pase l, mwen depoze l, vwala. Mwen depoze l pou l fè sousi a parèt. Se kòmsi mwen fenk sot fè sousi mwen, sot netwaye sousi m yo. Vwala. Aprè sa, mwen pral blend yo. Mwen pral melanje l avèk lòt far mwen te mete a. Vwala. Pou pa kite okenn ti tras pou yo wè mwen mete yon far bèj anlè, mwen mete yon far mawon anba. Kounye a mwen pran penso a, m ap estonpe l, m ap estonpe l jis pou m melanje tou lè de ansanm pou l pa kite okenn liy nèt kote mwen mete yo a. Kounye a timoun mwen pral trase trè eyeliner. Etandone ke mwen pa gen yon trè laj popyè mobil, li trè piti, mwen pral fè yon liy trè trè fen. Jis pou m soulinye liy natirèl la. Li enpòtan pou fè trè eyeliner a, pou ki rezon, se paske lè w pral mete fo plim je yo, l ap ede w kache kote ou pral mete fo plim je a. Si toutfwa w pa fò nan trase liy eyeliner, w pa fò nan trase eyeliner, ou kapab pran yon kreyon kol nwa, ou soulinye trè, soulinye trè natirèl la kon rive nan dèyè nan kwen zye a, ou kanpe la. Lè m fin trase eyeliner a, aprè sa, mwen pral mete fo plim je yo. Lè m fin mete fo plim je yo, mwen pral prepare vizaj la. Mwen mete la yon baz. Lè m fin mete baz la, kounye a, mwen pran yon korektè oranje jis pou m kache enpèfeksyon, ti kote mwen gen tach nwa yo, Pou m kamoufle yo, mwen itilize yon concealer orangé de LA Girl. Vwala, a lèd de yon beauty blender, mwen estonpe l. Avèk concealer sa ki pi klè ke po m, mwen pral fè highlighting. Mwen pral pase l sou tout zòn kote ki ap akwoche limyè yo. Apre sa, mwen pran yon lòt concealer ki prèske apeprè koulè po m, mwen pase sou lòt zòn mwen pa t mete highlighting yo. Apre sa, mwen pran yon beauty blender pou m blend yo, pou m melanje yo, pou m fè yo fonn nan po m. Avèk concealer mahogany sa ki pi fonse ke po m, mwen pral fè kontou vizaj la san m pa bliye nen an. Ka nen an parèt yon ti jan pwenti. Aprè sa, mwen pran beauty blender a, mwen blend yo, mwen blend yo, mwen melanje yo. Toujou pran tan nou pou nou byen melanje makeup la, pou nou byen estonpe. E lè nou mete matyè yo sou po nou, toujou pran tan nou pou nou byen blende yo, estonpe yo, estonpe yo pou li ka bay yon aspè natirèl. Pou li ka ban nou yon bon randi. Answit, mwen pran poud banana powder sa an tèt topaz. Mwen pral mete l tout kote mwen te mete concealer klè yo. Vwala, aprè m fin fè sa, kounye a la mwen pral pran kit contour sa, tout kote mwen te mete concealer mahogany an, ki te pi fonse ke po m nan, mwen pral poudre yo jis pou m eseye kreze kote sa yo. Jou mwen, do nen mwen, e tou sa. Kounye a, aprè sa, li ale un petit peu vite, nou wè mwen pase yon kreyon nwa anba zye m. Aprè sa, mwen jis estonpe li avèk yon far mawon, epi mwen mete yon ti highlight nan kwen zye mwen. M ap poudre pou m retire poud banana. Mwen pran yon lòt poud, se yon ti poud ragèl ki trè bon. Ok, lè mwen fin poudre avè l, li toujou ban m yon bon fini. Vwala. Kounye a m ap mete blush. Blush. Vwala. Mwen, bon, lè m mete blush mwen, mwen pa janm mete l de manyè dramatik, mwen jis mete l fason natirèl. Sa, mwen pral mete yon highlighter. Highlighter sa, poukisa k fè m renmen l? Se paske ou ka mete l lajounen. Li pa tèlman klere, shiny shiny. Vwala. Kounye a la, mwen ap set tout avèk yon fiksatè. Anfen, mwen pran yon kreyon mawon, mwen kontoure lèv la. Vwala, aprè sa, mwen pral pran yon wouj a lèv mawon, mwen fè kontou, mwen mete l a leksteryè. Vwala, aprè sa, mwen pran yon glòs, nan mitan, mwen mete glòs la. Vwala. Vwala, men rezilta a timoun, san nou pa mete fon de ten, nou reyalize yon makiyaj kote nou byen travay ten nou, okenn enpèfeksyon, okenn tach. Vwala, mwen espere ke videyo a te fè nou plezi. Si l te fè nou plezi, pa bliye like, pataje l, epi sa toujou fè m kontan pou mwen li kòmantè nou yo. M ale, babay, a la pwochèn nan yon lòt videyo. Bye!